Ou monte paspò, ou desann paspò, tout moun ap fè paspò. Gen anpil nan nou ki gentan genyen l, konsa tou, genyen k poko genyen l. E menm genyen nan nou ki gentan kay Biden. Men, paspò k nan men w lan, kite m di w, gen anpil bagay ou pa konn sou li. Ebyen nan videyo sa a, kite m ba w kèk bagay ou pa t konn sou paspò. Pi ansyen kote yo mansyone kesyon paspò a remonte jis nan ane 450 anvan Jezi Kris. Referans ki pi ansyen yo jwenn sou paspò se nan Labib, nan liv Neyemi an. Kote misye t al devan wa Atagzèsès, ki te wa peyi Pès antik la, pou l te mande l yon dokiman k ap pèmèt li vwayaje sot nan Pès al nan Jide. Ebyen, wa a ta pral bay misye yon lèt ki se yon sòt de lese-pase pou lòt dirijan kote misye ta prale yo pa t pran l pou yon sanfanmi oswa yon espyon. Nan sans sa a, premye paspò ki te fèt la, se nan peyi Pès. E se menm metòd sa a nasyon k t ap vin apre yo ta pral itilize pou pèmèt sitwayen peyi pa yo vwayaje al nan lòt teritwa. Men fò m di w, nan epòk sa a, paspò yo pa t gen twòp enfòmasyon sou yo. Lepli souvan, se te non wa a, non moun ki gen otorizasyon an ak nan peyi kote l sòti a. Men ofiramezi, bagay la ta pral vin chanje, e paspò t ap vin tounen youn nan pi bon dokiman pou idantifye moun rive jis jounen jodi a. Paspò k nan men w lan gen non w, siyati w, dat ou fèt, sèks ou, foto idantite w, menm wotè w ak pwa w li gen, pou n site sa yo sèlman. Men, poukisa tout enfòmasyon sa yo? Ebyen fò m di w, prensipal itilizasyon paspò te genyen, se te pou pèmèt moun sot nan yon peyi al nan lòt peyi pou fè komès. E, domèn sa a se te yon domèn ki te sansib anpil paske te gen anpil vòl, anpil fwod, elatriye. Donk, pou te diminye tout risk, nasyon ki t ap vann yo te egzije plis enfòmasyon nan men moun ki t ap achte yo. E sa a se jis youn pami lòt rezon ki fè paspò gen tout enfòmasyon sa yo. E lè yo te kòmanse itilize paspò pou yon sitwayen peyi al vizite yon lòt peyi oswa al abite nan yon lòt peyi, bagay la t ap vin pi konplike. Yo t ap bezwen plis enfòmasyon sou moun an kesyon an e sitou manman koze a, ki se viza. Men n a pale de viza yon lòt lè. Fè m konnen si w ta renmen yon videyo sòti sou sa. Nan tan modèn nan, paspò a pase nan yon lòt nivo. Paske prèske tout peyi mande pou sitwayen yon lòt peyi rantre lakay yo, fòk yo gen paspò e fòk yo gen viza sou li. Men pandan m ap di w sa, tout règ gen eksepsyon. Gen de peyi ou prale, ou pa bezwen ni paspò, ni viza. E gon bagay m manke bliye di w. Tout paspò se paspò, men tout paspò pa menm. Gen paspò yon sitwayen peyi genyen ki ka pèmèt li vwayaje nan plis ke 160 peyi. Konsa tou, gen paspò w gen nan men w ki pa pèmèt ou vwayaje nan plis ke 52 peyi. Pa egzanp, yon paspò afgan p ap pèmèt sitwayen l yo vwayaje nan plis ke 52 peyi. Sepandan, yon paspò japonè ap pèmèt sitwayen l yo vwayaje nan plis ke 160 peyi. Men kounye a, ou gen dwa ap mande tèt ou, kijan bagay la fè fèt konsa? Ebyen, bagay la senp. Piske paspò a se yon dokiman leta peyi w la ba ou pou w kapab al vizite lòt peyi, tank peyi pa w la pisan e l gen plis alye, se tank paspò w la gen plis valè nan je lòt peyi, e y ap byen kontan si w vin vizite peyi pa yo a. Men yon lòt bò, si peyi w la fèb e l pa peze lou nan balans lan, ou gen dwa bezwen al kay vwazen an la ou pa kapab, menm si w gen paspò nan men w. Men, jan m te di pi wo a, yon lòt bò, gen peyi ou pa menm bezwen ni paspò, ni viza pou al ladan yo. Pa egzanp, tout peyi ki nan Inyon Ewopeyèn nan, sitwayen yo pa bezwen ni paspò, ni viza pou youn al kay lòt. Yon senp kat idantite, ou kay Biden lontan. E gen peyi ki ouvè pòt yo pou anpil lòt nasyon vin lakay yo san paspò, tankou Ejip, Turquie, Tunizi, pou n site sa yo sèlman. Klike la pou gade yon lòt videyo.